Te vini plizyè fi. Lè yo vini, yo panse bagay la te fasil paske yo wè etanke yon fi, m travay, yo wè tout mouvman ke m fè, m fè tout travay mwen. Klimatizè a tou pase? Non. Nan yon mwa, tout ale. Lavi pa fasil ditou. M santi m nan po m paske se chwa pa m, se pa yon moun ki di m fò m ta fè sa. Lè m vin kwaze a bòs Julien, li transmèt mwen nòt li te konn pran lekòl, sitou nou travay. Depi 93 la jodi an, nou toujou ap travay nan domèn nan. M te wè l t ap mete fiberglass. Bon, vini m fè w chita, m chèz la la. Depi 99 li te opere nan zye. Aprè operasyon an, li te wè. M pa konn kisa k vin pase, epi d'un coup, li t ap rele zye t ap fè l mal, zye a fè l mal. Epi konsa zye a rete, sa l opere ladann nan vin pa. Lè nou tounen ka doktè avè l, doktè a pa ka di nou kisa k pase. Piske yo di m yo se elèv, etidyan an finisan. Se nan fason sa m ka ede yo, ke yo fini pou fè pratik. M ede yo. Nou pa fè yo peye pou sa. Nou pa oblije. Toutan gen plis moun ki aprann, li pi bon. Toutan ou ka ede yon moun ki vle avanse, ou ede l pou l avanse. Epi lakay nou, nou pa jwenn anpil jèn ki vle aprann metye, plis jèn moun ki fè komès. N ap vire l? Wi, n ap vire l. Ou kite l nan garaj la, sa ap reflechi pou li a. Hein? Pase m wè w pase kay ou, pase kay, m pa konn sa w ap regle. Ou pa di m anyen non, ti frè m. Hein? M konnen ou gentan bliye sa, al depoze l nan plas li. La population a droit à ce service. Ok. Elle gagne la partie. Elle gagne la partie. Le contraire de Fenk fèt nan garaj la. Li leve jwenn ni manman l ni papa l anndan, se la l fonksyone, li wè kòman nou tout ap fonksyone. Nou fè l vin suiv. Pafwa gen kèk ti travay nou fè l fè pou kont li, menm lè nou ba l èd nou, nou fè l travay pou nou, pou l ka wè kòman mouvman an ye. Gon kesyon de kriz tansyon ou ka tonbe, ou paralize, se jis timoun nan k ap bouje, nan sa l ap bouje a pou l peye inivèsite l, pou l aprann, pou l avanse, pou l atenn objektif li. Non. Sa, ok. Sa ki Konnen m pa renmen moun pale anpil nan tèt mwen, Val. Non, mwen menm, m pa renmen la. Nou aprann yo travay paske souvan nou di fò travay de lavi pou rive. Bòs Julien, mari m, frè m, zanmi m, kòlèg mwen, bon, nou alèz, nou mete nou ansanm, nou pa gen pwoblèm, se kòmsi ke, kòman m ta di sa, se kòmsi nou te fèt youn pou lòt. Paske men tou pouri yo tout la, toujou la, men tou pouri, men manzèl la. Lè ou travay nan sa, li pa ko fè sa. Nou travay, si pou al travay deyò, m ale, epi si tankou m kwaze yon difikilte. M rele l pa telefòn, m di l men sa m fè, men sa m jwenn, men sa, epi m pa jwenn rezilta. Tousuit li di m men sa pou m fè, men sa pou m fè, epi nou rezoud pwoblèm nou. rive la. Nou va rive anba. Oh, gentan fè yon bout. Kòmanse fè netwayaj la, wi. Yon bout devan, yon bout pa dèyè. A dlo a k ap fè l konsa. Mwen, li pa mal, men. Men devan gen anpil zèb. Tout sou kannal la.